Nèg lapolis yo menm, nèg lapolis yo m pa ka konprann yo. Paske nèg yo ap fè yon djòb sal. Kòman fè djòb sal? Misye ta pa lage yo la. Gen youn ki di m konsa ke, oh, monchè, ou konn sa k pase? Se travay nou bagay. M di, men sèl bagay, wa konnen ke djòb la w ap fè se yon djòb sal, ou p ap menm rann ou kont. Pi devan y ap lage w. E mwen ameriken, m konnen ameriken se kochon. Se kaka nèg sa yo manje. Ou konprann? E m tande ameriken ap vin ak bagay, y ap pale de TPS yo ba moun, ak bay paspò, bay viza, ke se pou ameriken pran bagay sa pou yo fout li fre nan langèt manman. Wi, fòk chante nan popilasyon. Fòk chante, fòk chante, fòk chante, fòk chante. Non, non, kounye a m al chante. Fòk chante. E pou ameriken foure si manman l mouri, epi detere manman l pi fre, fè manman l kouche epi foure TPS la ak paspò a anndan langèt manman l, si se pa vre. Alò, se te tout sa m t ap di w. Mesye, ann ale. Jodi a l ap konnen si lapolis yo pa ayisyen. Men se ki sa k pase la? Ki sa k pase la? Bon, se manifestasyon k ap fèt 24 la la, bon, lapolis te oblije itilize gaz lakrimojèn, men pa te gen vyolans. Nou gen kamarad la ki viktim jiska prezan. Men se pa grav, n ap jere sitiyasyon an. Katouch ou pran? Katouch? Augustin, ki jan l rele? M ta vle di yon bonbòn gaz ki frape w. Yon bonbòn gaz pandan yo tire la nan 24 la, epi bonbòn gaz la frape. Se yo ye, menm si nan geto yo rete, se pa malere yo ye, pa gen milè pami polisye yo la, se bann nèg yo pa pami ayisyen yo, m pa konnen moun la pran yon tikè pou mizè, pou lavi, pou lavi, pou lavi chè, pou ensekirite, pou nèg ap ba yo katouch, pou y ap tire bal reyèl anwè yo, sa se jistis li ye, pa nèg yo pa blan, e pa entèlijan ki pran nèg yo, sa ki pa nèg yo, yo pa vle ap tire moun yo konsa, se nègatif. Hamza Fito sou radyo Tele Zenith, ou te nan mach la depi bèlè. Jodi a yon etidyan viktim nan mach pasifik la. Monchè se vrèman di paske pèp la ap manifeste, pa gen pwoblèm, pa gen anyen. Brusquement lè yo rive la, polisye yo tire gaz yo a wotè dòm. Mwen m te nan manifestasyon an la, lè m rive nan 24 la, si m pa kouche atè m t ap pran gaz, m t ap pran gaz e k ap pase nan lestomak. Nèg yo pa gen okenn moun yo epanye, sa se fout vagabondaj sa ye. Lè yo tire gaz yo a wotè dòm sou moun yo, e mechanste sa, gade nèg la pran gaz la nan pye. Pye te ka kase bon jiskaprezan pa gen moun ki konnen si pye a pa kase. Ou konprann gaz la vin ak fòs sou li konsa. Papye, ou te ka li mon papye. Mesye, jounen jodi n ap pran imaj wi, sa n ap pran, mwen menm pa pòtpawòl lapolis, se te yon bagay m ap tande. Nou wè yo rele lakrimojèn, se yon bagay ki fè gen voye lam. Sa vle di depi ou wè l fò w kriye, senp. Pa gen anyen. Kote y ap pati, yo di, non, sa pral depann de, sa pral depann de, ekoute, sa pral depann de. Tande, e pa vre. Li pa danje, kòman li pa danje, li pa danje. Ekoute, frè m, frè m, Jocelyn, jounalis, tande byen sa m ap di a, tande sa. Ekoute, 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 ekoute. E pa gaz la k tiye. Wi. Sa k tiye. W ap tande, kite m, anfen, ou poze m kesyon. Mwen m se pwofesyonèl. Trè byen. Tande, ou di m konbyen, e pa sa m ap di w. Mwen menm, m ap pale w de gaz. W ap wè dirèkteman, polisye pa lanse gaz la sou moun dirèkteman. Gen 2 gaz. Gen youn, yon ti boul lèm lage l w ap fè woule. Gen youn si m lanse dirèkteman, l ap tiye w frèt. Paske l gon bout fè longè sa ladan l. Depi l bon l ap tiye w. Lòt la, w ap wè, si se li, gen gaz a men an. Gaz a men an, lè yo lanse l la, lè l lage atè, depi w pran l, li ka koupe ponyèt ou. W ap wè l bay dife devan dèyè. Tande, anben pou malè w, paske l pa fèt pou manyen. Kèlkeswa nèg ki manyen l, l ap koupe ponyèt ou, fè sa, li fè deja. E pou ki rezon yo oblije bay li? Jòb 13, sa se pou evakye moun, mesye. Kòman pou evakye moun nan? Bon, pa gen anyen, pa gen respè. Ou di pa danje, ou di pa danje. Nou wè, nou wè, nou wè yon, nou wè yon militan ki pran gaz la, vrèman ke li blese, ou di pa danje. Talè. Gaz la la, ri 11 moun yo kraze, dakò. Ri 11 A. Li pa kraze, li flanbe, li flanbe, flanbe, flanbe. Tande, mesye. Wè. Si w pase devan yon biwo, ou vin a pyès pou kraze griyaj, pou w lanse gaz, ou t ap brile l. Kòk tan mòlòv la ka boule. Ok? Erezman n gentan parèt, jan ou fè. Ban nou kout men, mesye! Suzette Toby soti yon rapò koute Nou ban nou kout men, la, li pran Ariel. Nou ban nou kout men, kòmandan. Ban nou kout men. Ban nou kout men. Men ban nou kout men. Se on kout men pou ban nou, wi. Ban nou kout men. Ou pa ka fè sa anndan lopital la, frè. Ou konprann sa, men ban nou kout men, mesye. Fè tankou Boukina Faso. Akonpanye popilasyon, mesye, pou n al pran Ariel Henry, pou n pa aksepte avèk okipasyon amerikèn. Ann leve, ann leve, ann leve. Nou wè l, menm si nou pa pwojte imaj kontre li, oubyen pou li. Nou pa pran imaj. Se yon moun ki toujou jere tout moun ki an difikilte anndan peyi a. Doktè sa w wè la, doktè Thierry. Tout moun gen ki pran bal, tout moun ki an difikilte, li jere yo pou nou. Ann al verifye. Anndan lopital ki pa janm fonksyone menm. Se yon lopital pa janm gen anyen k ap fèt anndan l. Kèlkeswa moun ki an difikilte, swa ki bezwen fè dyaliz, ki an difikilte, ki pran bal, pa gen kote pou ba l swen. Lopital Jistinyen pa fonksyonèl. Se sa ki fè, jodi a, m ap mande Ariel dans l'immédiat, jan ke Moïse Jean Charles, kòm lidè pitit Desalin te di w, jete pye w. Nou pa mande w pou w ale nèt non, rete nan peyi a pou n arete w. E nou pral arete w pou san Jovenel. Pou san Jovenel Moïse. N ap pete jay. N ap arete w pou san Jovenel Moïse, pou w sispann fè mechanste ak tout ekip ou. E fò w bay moun ki te tiye Jovenel yo. Laprès, nou kontan paske w la jodi a. Ayiti, nou wè l an jeneral, nou menm nou tout nou la. Ayiti pa fonksyone. Ayiti pa fonksyone. Jiska prezan m poko ka di w konbyen moun ki blese. Men gen moun ki pran bal. Se yonn nou wè la ki vini avèk yon bal nan tèt. Se plizyè moun, ou wè, fò m di w byen, moun ki pran bal nan tèt la, ou wè l ka rete nan lopital la, yo pa ka pran swen l. Men nou wè ke lopital la vid, pa gen medsen, pa gen anyen. Lopital la vid, pa gen medsen, pa gen, si se pa jodi an non, lopital Jistinyen pa fonksyone. Fò Ariel! Ariel Henry ak tout minis enteryè a, fò yo pa sanwont wi pou yo kontinye pale. Gouthierrez! N ap pale avèk Gouthierrez, avèk kominote entènasyonal la. Pou ki rezon? M pa wè rezon non. M pa wè rezon n ap fè sa. Jodi a la, Ayiti an difikilte. Yon ti peyi, 30 minit akote n ap prale la a Etazini. Nou sanwont. Nou sanwont! Nou sanwont! Nou sanwont pou nou fout kite peyi sa ap fout soufri nan eta sa. Se mechanste pou nou kite Ayiti ap fonksyone konsa. Lèzetazini, Biden an jeneral, ou te met ajenou devan nou nan Aid an Ayiti. Se pa sa w te di. Pou kite, jodi a la, Ayiti ap mouri. Pa gen lopital. Pa gen anyen ki ka fèt. Biden, menm jan w te met ajenou an, nou mande w padon. Nou mande w padon Biden pou Ayiti. Nou mande Biden padon. Menm jan li te mande padon an, nou mande Biden padon. Fò ke Ayiti reviv. Fò ke Ayiti renèt. Menm jan tout lòt peyi ka fonksyone. Moun ka manje anndan l. Il fo ke Biden wè ke peyi sa pa ka kontinye fonksyone konsa. Lekòl fèmen, lopital fèmen, pa gen anyen ki ka fonksyone. Mesye se di. M wont. M wont pou lemond. M wont pou lemond pou sa k pase jodi a ann Ayiti. Moïse Jean Charles te di nou sa. Li te di nou men kote nou pral rive. Mwen menm ki anndan pitit Desalin te panse se te manti. M te panse se manti. M te toujou di Moy, èske sa ap rive vre? Jodi a la, m wè l. Matant mwen an difikilte, li pa ka pran swen la, yo pa ka fè dyaliz pou li nan lopital isi. Se mechanste. Ariel, ou sanwont! Ou sanwont, ou sanwont ankò. Laprès, m mande nou pou nou voye mesaj sa yo bay lemond pou nou. La, yo, si w al gade nan li 11 L, w ap wè. Moun k ap fè l yo, ekoute, moun k ap fè l yo, moun k ap fè aksyon sa yo pa nan manif la non. Se de moun ki kanpe dèyè paske lè w gade foul moun sa, nou menm n ap kontwole dèyè, lè n fè flan. Paske pa rapò a fatra k nan lari an la, nou pa ka fè devan dèyè. Konprann? Nou oblije fè flan, n ap kontwole. Men nèg k ap fè aksyon ou wè yo, men lè w gade foul moun sa, gen bagay k ap pase nan aksyon, w pa ka kontwole menm. Men fò nou rekonèt ke nèg y al nan Natcom lan pou ki rezon? Lè w koupe fil, tande, yo bay pwoblèm se vre nan rezo yo, men lè w koupe fil la ou fèmen ou menm ankò, lè a pral, tande Jesnè, lè ou pral rele yon moun lakay ou pap ka jwenn li, rezo a pa bon. Konprann? Gaz la. Ki koz ki fè youn nan frè yo Ki frè? Misye di la, sot vin la. Lè m parèt la, yo pran kouri sa pran responsabilite voye l ale, paske misye di se wòch yo voye m frape nan tèt. Wòch. Se sa l di m la mwen menm. Se sa l di m. Si tande, ekoute. Si yon nèg pran bal, lapolis dwe kenbe l mennen l lopital. Menm si w ap arete w te wè l ap fè aksyon, tande, ekoute. Pou ki rezon lapolis kenbe l?